jen nga son sa ki sou ekran, msye rele Hermanyo Joseph. Baron ki kote msye soti an Haiti. Gade msye sou ekran wap remake wè wa nan visaj msye, frustrasyon, indiyasyon, decepsyon, chagren, kalamite, tout bagay net, desespoir, Qui marqué sur visage monsieur. Malheureusement, monsieur son jeune garçon qui sortit Mexique qui rentrait États-Unis et puis malheureusement, Michel font imprudence qui coûtait le très cher. jen ap gade imaj yo sou ekran, misye te nan Ohio, nan zon Springfield, yon moun ki di se Florida nan se Ohio, aksyon ap pase nan Clark County, misye tap kondwi yon masjin, yon masjin, Par contre, ça qui passe, monsieur, monsieur qui te voit parler, ça dit, hein? On m'a l'air de sortir Haïti. A monsieur, tu rentré au Brésil avant. Il fait tout le parcours pour rentrer au Mexique jusqu'à ce que l'arrivée aux États-Unis. Mpa mèm kon, mpa kon konbyen tan, msye gen, mèm ba mkwèl ou mèm, pwè tèt gen ren nan apè iya. Epi msye al pren an grosso entrav sa, Jean-Ernest Derima. Mwen mèm map gade, mpa kon msye map gade el, ke mfèm mal bou li. Koun ya, msye gen le, li pren an vwa ki pa vwa pal. Hè. Hm. Barone, mpa konen, mpa sur se paske msye tap fè trope vites, non? Semble pandan lal sorti nan vwad pavwa pali ya, mpa konen, ki manev chauffeur bus lal fè pwè tèt pou epanye msye kapi nan fas li? E malourezman bus la chavire. Genia. Bus la chavire... Ça n'a pas de problème C'est parce que petit garçon a regardé là sous l'écran. Monsieur seulement a 11 ans. Monsieur mourit sous place. Il dans le bus là. Monsieur mourit. Ça veut dire Monsieur a tenté de voler pour le courir et puis Monsieur mourit. petit garçon a regardé sous l'écran là. Petit jeune ça. Monsieur a seulement 11 ans, Monsieur il a quoi Monsieur les claque tout. Petit petit ça. Mwen se solman gen 11 an. Mwen hm. kwa bu stade gen 52 timoun la dan. Genen pot 26 lot mwen kwa et blese. Et ti piti tsa mou. Se premier problem mwen se genen. Ba yo tris an pil. Kounye la... Ki sak pase? Yo arete, misye. Jan wap gade la. La se devan juj misye prezante. E misye riske pre an bon tan prizon. E pou l'instant, yo mande pou yo tabay misyon ti liberté, fòl ta peye 100 000 dola. Sa rele bond. M pa kwa misye gen 100 000 ti wosh. Et mèm si, n de di sa sou page lan, mèm si komunote ayisyen nan ta deside supporte misye. Kom si yo ta kre yon gofan mi pou li, ba exemple, moun ki kronen, ki famil, te kapab fe sa. Kre yon gofan mi. Mèm, honètman, la jan sa, li kapab peutet supporte nan, jwen nou avoka, ki trete dosye eh, kriminel, dosye aksidans, sirkulasyon, etc. Don avoka te kapab peutet. Essayer défendre de Monsieur Pour autant alléger Peine Monsieur Mais le ou la façon Monsieur apprend peine quand même parce qu'il est blessé Il y a monde qui mourit. 23 blessés ont mort. Nos On Ça veut dire que Tendez la société Monsieur trouvait une situation là Qui est compliquée Quand il y a mille autres Ça qui est plus compliqué monsieur. pas parler là pou mèm ki fènk vini ou z'Etats-Unis. M'paron tout bagay. Mèm ap parlo de eksperyans personel, paske mwen mèm tout, mse yon school bus driver. Se tip bus sa ou m'kondwi tout. Bus ou es wèkran. Sa di gen bagay mwye plase, san vou e monte pou m'explike ou yo. Ok. Ki sa d'bay msye, pi gwo problem la? San de wè? Non solman M. Faksidan li tsuye moun, eske n konen M. Pagan lisans? Sa di M. Fek vin nan peyi ya, pa eto nan, gen wane g la son baga li, li, pra, li bezwen la, pi, li, li, li prons chans. Hm. Se vre pa fwa nan la viya, fwa tante. Fwa tante wii. Oui. On croit c'est Edgar de la self qui te dit que pour mériter l'estime il n'est pas indispensable d'avoir fait de grandes choses il suffit de les avoir tentées. Parfois la vie elle fait de risques On peut toujours prendre des risques mais attention à chaque fois qu'on prend un risque faut attendre les conséquences qu'on payées après. Ça veut dire que premier bagarre qui crase monsieur là monsieur n'a pas de licence. M. Tap conduit en licence qui sortit Mexique, s'il vous plaît, licence qui expire. Est-ce que nous entendez ça là? Monsieur Tap conduit en licence qui sortit Mexique, mais c'est une licence qui expire. Ça veut dire M. pas gagné permis de conduire. Ça, c'est le premier bagage qui posait. E nan etap misye pos aksyon sa son etap Mwen bon, pa ble dit rasis Men Gan pil moun la den Ki pa telman tro tro dan seko le Ak euh, Moun nou a yo telman Nan etasa Ou a yo Tande Dezyem bagay ki pose Tade wè le, le Kom si le ma di chon E nan, nan de gwen nou Tade wè le problem a brive sou Parfwa Se tout ki vi nan sol kouwi, mdou msye fè aksidan gen yon timoun ki mouri, timoun 11 an, ti gasman ap gade sou ekran, gen plizyor lot ki blese, kou ni an msye pa gen lisans, e sa ki dwo lan, machin msye ap konduya, paske mbra l'explike sa tout alè, paske sa important, wè nan bo yi zensou rezo, chèche boz, chèche, chèche sa yo pou n'explike pepl la. Paske nou kon kantite haisyen kap rentre Etats-Unis pou l'instant gen bagay fò n'par lave pou yo kompren beyi ya. E sak fèm te fè mte don, mte fon posta lè ya. Kontre yon marampil haisyen kap joure, msye par a le zam tue moun. Msye fon aksidan. Kel ke swa moun kapab implike nan yon aksidan sikolasyon. Bon, diyo kapab permèt kon fè pil ton apkondjou pa jom fè aksidan. Mè Nèpot moun ka fè aksidan Aksidan rete aksidan E sa te fen toujou di la wout bles etu Donk se la prudans Koutroazye prudans Se depi bon kondisyon pou bien kondi sou wout la Mètnen ki sa krive Isi ou zétans uni Le ou implike nan yon aksidan Machin ou anse pou sa chak mwa ou paye un bagage qui relait pour l'assurance tendez bien machine on conduire moi même machine moi full coverage ça dit même impliquer dans accident même si c'est frappé me frapper machine seulement relait seulement 500 dollars et même si you te chargé 10 000 dollars la réparer machine pour moi sans problème c'est pour ça me payer assurance moins. Ça veut dire que l'autre contre aux machines États-Unis, faut toujours assurer ou Ouais, assurer ou machine assurée. Ça veut dire que monsieur pas gain licence, c'est fait un. T'as semblé machine monsieur que pas gain assurance. Parce que s'il si dégain assurance, ça t'est arrivé que monsieur t'a pas un problème Mais, assurance là, t'apprends en charge. Question accident, et pour ça, payer Même si c'est machine un problème, tout. Parce que ici, toute bagarre est comptée. Autant de fois tombé, fait accident, assurance ou une picher. Ça dit, l'on on ici, et ça fait un principe pour conduire. Parce que chaque fois qu'on accident, ou qu'on un côté, il n'y pas même les points, qui ne pas les prendre. Parce qu'on fait trop accident. Eh bien, monsieur a des problèmes. Ça leur dit que l'ittué moun il li y a des gens qui sont blessés, ils n'ont pas de licence et machine ils n'ont pas d'assurance. Et quand il y a 5 il y a des gens qui disent que, bon, nous ne pas confirmer, nous avons texte, nous ne pas de ça. Mais parce que l'accident arrive à 8h16 nan matin, dans 41, donc il y a 52 élèves qui sont sortis dans la partie nord-ouest et la zone de l'école. Côté que, il y a 23 personnes qui et il e y a qui sont sur place. Dans zone Dayton North, dans Springfield, Ohio. Il y a des qui dit que monsieur Tassemblé ta semblé, monsieur téléphone. Te téléphone. Et même en Haïti, pour les conducteurs en Haïti, c'est une violation liée, même si on a fait tout le temps, c'est parce que DCPR n'a pa pas pris la responsabilité. A li artikel 42 nan kod ou ta isi wap wè sal do. Artikel 42. Ou pa gen do ap kondwi padan ke telefon nan men ou. Paske lo ap kondwi fwa ka gen garanti pou kapab asywe tout manevyo a tout sekurite. Ou pa kap kondwi pou bouteil biye ou kenbe nan men ou. A violasyon de l'artikel 44 du kod de la ou ta isi an. C'est parce que nous ne comprenons pas comprendre bagailleux, et en Haïti, le texte de loi est là, mais il pas jamais Ça, c'est important. Ça dit, monsieur fait, monsieur, comme si monsieur Wong, monsieur entort sur toute la ligne, net, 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 pas grand rien qui jouait en faveur, monsieur. Ça dit, monsieur, son nez qui vient tout mal. Regardez, vous visage, monsieur, marqué la peine, mais monsieur. Mwen men map gade el kem fè mal pou li la sosyete. Mwen shwe riske pren apil tan prizon. Men kitem pale rapidman avèk tout zami ki fèk antre isi yo. Haiti bagen asyonan, se sou blof Haiti e, bomdou. Ou e bus sayo, ou menm ki fèk vin nan peyi ya, ou be ou genwa nan peyi ya, tou mwen inyori sa. Jean minimise minimiser ou dans la route. Il y a des gens qui parlent le marcher derrière yo, Mais moi-même, je suis un on, on, on driver on Mais il y a des gens qui move slow comme s'ils parlaient vite. Raison en simple m'expliquer me ça. Il y a des gens mais monsieur, vérité. Il y a des qui comme avec un contracteur, comme s'ils pas travaille dans le district. Moi, je travaille pour le district. C'est-à-dire, que que mal travail les vacances, par exemple, paye payez. On exemple comme ça. Dans l'industrie. Mais les qui travaillent dans le contracteur, le contracteur payé, vous pas touché par l'un. Ça dit parfois, les gens conduit plus doucement pour ka faire plus l'un. T'as bien. Et ça te fait un pile moun pa vle de gens qui ne pas marcher derrière ça bus. Parce que pas allé vite. Sa se pou yon bagay. Dezyen bagay, bus sa yo yo gen obligasyon pou yo respekte limitasyon vites yo. Sa yo re le speed limit. Sa dey biye sa vat dou la. Sa di bus sa yo, depi lò ap apren, depi lè yo ap fe teori avò, yo ap fe pratik avò, yo apren nou pou respekte limitasyon vites yo. Par exemple, mwen fe eksperyans kondwi kote USA. Gros bus ouais qui fait qui e, allait dans Port Authority Manhattan et t'es déjà viré. J'me fais expérience conduire là-dedans pas longtemps. Et ouais nous on était dans Baronne Tete. Bah il y avait mon gavou et monté sur réseau. On parlait sur Baronne. Écoutez, e ouais bus ça y a une forme de sensor là-dedans. On, on GPS qui a limitation de vitesse pour qu'à toujours été sous green light lumière verte. Qui Quel bus là? E loskou fè anè ap kondwi biye, ou goun prime de 10 000 dolar kè yo ba ou. Sa lè pa de ki kou pa ouye. <laughs> to devye la sosyete. Sa lè di ke, bus sa yo, mèm sous ou highway, speed limit la se 55 liye li pa ou de la de 55. Kontre a mak lot machine ou kar lè, 70, preske 80. Mèm school boss, mèm school boss, limitation vitesse de même s'il sous autoroute c'est 55 cliers. Kounia, qui ça me veut montrer rapidement. Tendez la société. Là où e bu est bus ça devant, même bagages pour suivre là-dedans. Est-ce qu'on est devant cette machine là, gagne 4 gros lumières. Regardez bien avec parce que ça important. Qui va vivre dans le pays à qu'on fait vivre dans le pays. Parce que là m'a parlé en connaissance de cause. Wè makè nan tèt nan devan bus la gen kat lumiè la dan. De sou chak bor. Ou wè e, sa ki joun nan. Se yon lumiè avertisman. Ki sinyalè ke. Bus la sou wout pou l'kampè. Tande bien wè la sou. Sa san ap sa, di la li important pou nou. E pwetèp. Monsie pat konen realité sa woutou. Pwetèp. Sa wè ki joun nan. Yellow light. Lo we choufe a pasel, sa vle di li pral kampe. E yo a pren choufe a pou l pasel, o mwen, depen daman de ki distans ke la kampe, o mwen 100 m d'avans, ou bien ant 100 rive 300 m d'avans. Li dwe pasel. E sou de bus sa tou, Suveye pouwen, eske klin yo tan yo pase en men tan. Tak ou si la traves son zon tren, li pral kampe, adi l pak a, a travesen yon jadlot machin yo. Eske nou e ba yot gen la? Tane bien se map din la, oui? Sou el pral li venon zon kote tren pase, yon chwak, kote tren pase. Li gen obligasyon 300 m d'avans pou l pase fe emerjensil. clignotant yon en même temps. On a dit que le double parking. Non, il n'y a pas double parking. yo y a feu d'urgence. Ça veut dire qu'il a averti que le pral Parce que, pas grand-qu'un côté yo a appris pour le courir traverser yon chouak train. côté train passé. Non. Il n'y a pas de droit ça. Et quel que soit le citoyen qui a fait ça, il y a pris le reporté. Il y a quand même révoqué pour ça. Mem si pa gen tren rap travese. Goun pa ket prinsip. Me sou pa konen, wap tombe sou yo. Tade bien la sosyete. Sa di, si l pralive nou espas kote tren travese, o mwen entre 200-300 met d'avans, li pase fe emergentil. Wap wè, lumye joun devan wap lume. E pa sa nan tet yo nou, sa kambayo. Sa di, l pral kampe. E lè l'kampè ou pa gen dwa kouri travesse l'fò tan ni. Ou ap doublel los ko wè gen espas pou doublel. Mètenan, lò ou el pase fè joun ki an lè yo, map di nou an gwo lumye l'an lè yo, sa vle di ke, li pral kampe, fò nou ap pren sa la sosyete, tout choufe. Lè l'pase fè joun yo, li pral kampe. E otomatikman li pral kampe, ki sa l'fè? Li fin kampe, le sa a, Ou pral ouel -well, le pral ouvri porte là pour ti moun nan descende le porte là ouvri ça qui rouge ou pral lui et ou gon stop sign qui sorti yon une machine qui gon ti bar qui devant même qui est yon le y a cross line qui passait devant bus là même comme si pou moun pas traverser et chauffeur a une obligation pour le camper jusqu'à ce que ti moun nan travesse, pour la joindre par ou bien rentrer côté la rentrée. Ou est-ce sa, ça, ou ouais, elle qui rouge là. Le de bus là ouvri, ou à pour elle qu'il paraît l'illuminé? Ça dit tout autant l'arrêter l'humain ou supposé justement camper tant ni si ou elle tente de traverser la contravention dans l'immédiat. Et quel que soit citoyen qui a ou. Et n'importe policier vous a ou à pour ça. Sa le di ke bagay ou goun paket bagay kon bezwen konen As a light Se sa ki tipiti yon bav Sa le di ke Otomatik moun dey yon bus Yon school, school boss Sa le di ke fò prouy den avèk mouvman la fe E lò wè gen timoun kap travesse Ou supose kampe Pa jam aproche yon timoun Mèm a 10 mèd de distans Fò kon tout bagay sa yo Et ces règles ça pour appliquer lorsque aux États-Unis. En Haïti, Les la wè on stop et puis ils font un petit ralenti ou bien s'il songeait, sonje et puis là li, li gaz kole. Non, ici aux États-Unis. Là on stop sign. Stop veut dire stop. On dit stop but it stop. Stop veut dire stop, ça dit camper. Lorsqu'on on un triangle c'est yield. Ça lui même li dou ralenti ou garde des deux côtés et puis ou aller. Men losko wè gon stap, stap vle di stap, ou kampe pou kek segonde, ou gadan ou gadan, ou pa wè ganyen, e promye kou dey la, ou dwe fel soubo gosho, paske se la marle la ye, se soubo pa wè lalye. Ou fon kou dey a goch, answit a dwat, ou pa wè ganyen, ou travesse. Isi ou Zetazuni, lò travesson stap, li gen menm konsekens an rwim ya wouj. M pa pou fè kou, m te juz vle ba an ti ide sou sa, Pe tèt, ma ese lè nou fin fè studio an, ma progrè a monti tan sou prevensyon ou tiyan pou nou paske sa li trèz important, se pa anik pou an machine gaz kole, gen prinsip fò w aplike yo. Lò woun lin a ter, ki ale tout doat, se sa wè le solèd len, lin sa wè le sa lin kontinu an fransè, ou pa gen doa montè sou li. Sou bezwen doublè, wak tan losk wò jounon broken lin, ou pa gen doa montè sou li. Ki si yon fi e lin diskontinu Se lè so ka travesse pou ale Et atensyon Fò pa konfond yon depasman Yon depasman Lorskò fel E deplasman Pafwa ki sa krive men Le nap double, nou double mal Gen koto pa double Par exemple sou pon nan koub Depou pa we devan ou pa gen do a double nan tet mon Sou pon Mes amis, attention Parce que at la société... Les ça fait que tout le monde courir... Et ces jeunes ça qui fixent au Mexique... Ça fait mal pour lui. Ça fait très mal pour monsieur Monsieur risque de prendre un paquet de temps en prison... Et monsieur-là, il exige l 100 000 dollars... Pour au moins au temps mais gagné... Et euh, appareil sur lui pour contrôler les déplacements... Parce que y a que monsieur Tarab a le pays pour retourner au Mexique... Etc... Il y a des qui disent... En déportation prison, des mondes qui t'as souhaité déportation, malheureusement, mais situation, monsieur, compliquée. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. Non, pas